Kaka kleren an sòti plizyè mizik. Yo pa, li pa fè flap. Li pa fè flap. Tafyatè a sòti plizyè mizik. Nou konn kiyès, m pa vle lonmen non ni. Tafyatè a sòti plizyè mizik. Pandan tout ane a tafyatè ap sòti. L ap pede otopwoklame tèt li. Men pwoblèm ke se pèp la ki otopwoklame Wendy. Efektivman vre sa, li di ak yon pakèt reyalite wi. Se pa Wendy ki otopwoklame tèt li. Se pèp la. Se Wendy ki king nan. Wa rap kreyòl la. Se pèp lan, paske li gen sijè. E pa bandi sèlman li gen dèyè l, men li gen sijè, li gen fan. Tout sa l sòti li vann, tout sa l sòti n achte l. Mwen menm m achte mizik la paske m renmen l. M pa renmen rap ke sa. Mwen renmen Wendyy, paske Wendyy bay tèt nou prensip. Menm si w pa rapè, si w swiv egzanp Wendyy antanke atis, w ap rive wo. Paske li sèl bagay mwen enkyè pou li pa gaspiye tan l, pou li pa gaspiye talan l nan fèmen tèt li twòp. Paske Wendyy se yon atis ki te sipoze kapab fè yon Bercy, te sipoze pran kominote fransèz la. Wendyy te sipoze gentan Hollywood. Se sa sèlman mwen vle pou, men nan kominote ayisyèn nan Wendyy pa gen anyen pou l pèdi ankò. Mwen vle pou l apwoche l vè lòt rapè fransè, rapè anglè, konprann, pou l vin Ozetazini la pou ameriken konn kiyès ki Wendyy, menm jan avèk Rema, menm jan avèk Davido, menm jan avèk lòt atis afriken yo, yo anvayi komèsyal la, nou menm nou rete sèlman nan kominote ayisyèn nan. Fòk Wendyy detache l tou pou l mè sòti. E sèl enkyetid sa m gen de li.